la famille Pelra, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm, ok? Jodi an la m vin fè yon ti soup pou baby P ansanm avèk nou. Guys, soup sa nou ka bay bebe depi 6 mwa jiska 12 a kontinye, 12, 18 mwa, ok? Sa pral depan si timoun nan renmen manje a. Lè timoun nan pi gran, ou kapab ba li soup sa, ou pa blende l ba li, ou byen bouyi li, byen kraze, epi pou l kapab manje. Guys, soup sa se ramen koupye, vyann poul, kawòt, epi mwen mete pwavon ladan. Nou wè m gen pwavon jòn, pwavon vè, ok. La, guys, mwen pral byen netwaye fèy mwen, byen lave yo, byen rache tout bagay, koupe yo nòmalman, byen, byen lave, ok. Epi, m ap mete yo bouyi ansanm. La, guys, mwen te bliye di nou ke mwen t ap mete yon mòso lay ladan, ok. Nan soup la, m t ap mete yon mòso lay. Ti bebe te leve, guys, li t ap bay anpil pwoblèm. La, se kote ke mwen mete vyann nan bouyi, kawòt la avèk piman yo. M pral netwaye fèy lan, epi pou m byen lave l pou m mete l nan soup la. Apre sa, pou ramen nan, m ap mete l lè vyann nan kòmanse kuit, ok guys? Paske ramen nan se yon 2, 3 minit l ap bezwen pou li kuit. Ya, se konsa m fè soup pou bebe. Alò, m fè diferan manje. Maten an m leve, m di poukisa m pa pataje l ansanm avèk nou, ok? Gen moun k ap chèche jan de bagay sa yo, ok? Yes, guys. Bay timoun yo manje ki gen vitamin epi pa fòseman se koupye pou bay timoun nan. Ou ka ba li epina, lann panye, lòt fèy nou konnen. Se Ayisyen nou ye, nou gentan konn bagay yo deja. Dakò, guys? La se mwen menm k ap montre nou ti koupye mwen. Ti koupye m pral mete nan dife an la, nan soup lan la pou ti bebe. Ke cheri m yo, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Di m si nou renmen jan de manje sa yo a. Ok, la, guys, manje a fin kuit. Mwen menm, mwen melanje tout bagay yo ansanm, guys. M pa mete yo bouyi chak apa. M melanje yo ansanm, kounye a m ap blende yo, ok? M ap blende manje a byen fen pou ti bebe. Ok, byen, byen fen pou ti bebe ka manje li. Nòmal, san plenyen, ok, guys. Pa bay timoun ki poko gen 6 mwa jan de manje sa yo, cheri doudou m yo. Li pa bon pou ti estomak yo, li vrèman. Nou konnen, timoun ki poko gen 6 mwa, malgre li gen 6 mwa, ti estomak li piti. Alevwa m ta di nou, e ke li poko gen 6 mwa pou n ap ba l manje lou sa yo, guys. Evite bay timoun ki poko gen 6 mwa manje sa yo. La mwen m ap byen blende ti soup pou ti bebe. Guys, pa bliye abòne avèk chanèl la. Abòne, n ap jwenn plis videyo. Mwen gen anpil bèl videyo m ap pote sou chanèl la. Nou p ap regrèt, cheri doudou m yo. Rantre nan fanmi Pelra, rantre cheri, fè TM fanmi Pelra, TM Pelra, ok? La, guys, mwen fin blende ti manje a byen fen, ok? Byen, byen fen pou ti bebe manje. Nou pral wè sa m pral fè. Guys, mèsi a ou menm ki te pran tan ou ki gade videyo sa. E pa bliye, m ap toujou pote bèl videyo pou ou. Ou menm ki te renmen jan de videyo sa, ou abòne avèk chanèl la. La, mwen menm mwen fini. Met ti manje prepare pou ti bebe. Yes, guys. Nou wè? Trè senp, ti manje bebe fèt. Nou pa konplike bagay yo.